nou te konnen dès le départ ke te gen plan pou yo te vòlè vòt pèp la. Nou di yo, nou repete l. Vòt la, se pa vòt Jude Célestin. Vòt la se vòt pèp ayisyen. E nou di yo, nou di pèp la mèsi paske l fè devwa pa l la. Koulye a, nou vin rantre nan jou sa yo rele jou chanprèl la, jou 25 oktòb la. Kote ke gen yon pakèt iregilarite, kote moun ap chanje bilten ke nou vin wè, ke nou denonse dès le départ, ke òganizasyon dwa imen, òganizasyon dwa de lòm, obsèvatè etranje, obsèvatè nasyonal denonse, e anyen pa fèt. Jiskaske rezilta, oubyen fo rezilta, oubyen sanblan de rezilta sòti yè, kote ke li pwouve ke efektivman tout dout ke nou te genyen yo lè nou menm, mwen menm, Jude Célestin, avèk tout lòt pati politik yo, ke nou te mete ansanm pou nou te sòti yon dokiman, pou nou te di ke nou bezwen plis kontwòl, paske gen anpil bagay dwòl k ap pase anndan an. Nou denonse yo, nou di ke gen de bwat k ap antre leswa, transpòte pa responsab yo, k ap antre nan pòt achiv la. Yo pa okipe nou. Nou di ke genyen pwosè vèbal y ap chanje, yo pa okipe nou. E rezilta a tonbe, rezilta san pye ni tèt la tonbe, kote ke tout moun, tout moun, tout kandida pèdi, sòf yon kandida ki li menm genyen e ki satisfè de rezilta a.